Medam, mesye, bonswa, kòman nou ye? E kòman nou ye? Se yon plezi pou nou kapab ansanm avèk ou nan show a jodi a. E pa bliye ou sou Poutji Production w ap swiv emisyon pa w la, Krèy k ap fèt. Jodi a la, e nou kay Paola, e nou kay Paola. E ansanm avèk li, nou pral debat yon sijè ki ap fè aktyalite. E li pa t konnen si n t ap vini. Enben vwala ke nou rive kay Paola jodi a la. Nou pran l sou jouk, e kòm kreyòl la di. Paola, bonswa, kòman w ye? E bonswa, e mwen anfòm, e bonswa fan Poutji Production yo. Mwen kontan nan emisyon an jodi a, ansanm avè w. E jodi a la, e se yon plezi pou m resevwa w nan show a, sa w di? Wi, mwen kontan wè nou men an menm tan ke mwen sezi paske m pa t konnen, m pa t atann avèk sa. Men kanmenm lè w se aktris, ou se yon atis, ou dwe toujou prè paske ou toujou ou pa konn lè w ap jwenn yon vizit. Antouka, dam sa nou wè la, se yon dam ki pase de prezantasyon, se byen Paola. Tout moun wè l, tout moun konnen l deja, se Paola. Ansanm avèk li la, nou pral trè di sou kesyon yo la. E ou pral demele w pou reponn, paske piblik la anvi konnen e sa bagay la ye. Ou pa sote non? Kè w pa sote? Non, ou konn Paola toujou prè. Paola prè pou tout bagay. E bon, depi 2020 an brake la, e s on sèl sijè ki ap fè aktyalite sou rezo sosyo, s on kesyon de krèy, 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 krèy. Jounen jodi a la, nou lakay ou, nou vin pale ansanm. Èske ou konn kisa mo sa vle di? Èske ou patisipe nan aktivite sa deja? Wi, mwen konnen kisa mo a vle di. Mwen tande mo a e mwen konnen sans mo a. Sa pral depan de krèy. Lè w di krèy, ou ka fè krèy avèk pwòp tèt ou, avèk mari w, a mennaj ou. Ou mande m si m patisipe ladan l deja. Sa pral depan. M ka di wi, konsa m ka di non. Èske nòmalman pa gen yon nonm de moun ki dwe patisipe nan aktivite a pou l rele krèy? Pou l gen non krèy, sa depan, sa pral depan, krèy la ka fèt avèk fi, konsa l ka fèt avèk fi a fi, konsa l ka fèt sa. Se nan sans pa m mwen jan m konprann krèy la. Li ka fèt avèk fi avèk fi, konsa l ka fèt avèk gason avèk gason. Konsa l ka fèt tou avèk plizyè fi avèk de gason, avèk yon sèl gason, avèk plizyè fi. Konsa tou li ka fèt avèk plizyè gason, yon sèl fi. Di moun yo konbyen fwa w patisipe nan krèy? M poko janm patisipe. Men w tande pale de krèy? M chache enfòmasyon sou krèy. E daprè enfòmasyon ke n jwenn nan lari a, e enfòmasyon yo ta va fè kwè ke krèy la se lè gen plizyè fi, plizyè gason ki ap fonksyone nan menm andwa, nan sa vle di nan menm chanm. E pa sa w konn tande tou? Yo di ladann gen afè madivin ki ap regle, gen afè masisi ki ap regle. E èske pa konsa, èske pa konsa krèy la ye tou? Krèy la m sot di w li deja, bon se konsa l ta dwe ye. Mwen sot di w li deja, pou mwen, jan m konprann krèy la, ou ka fè krèy ba pwòp mari w. Pa egzanp, lè m di l, m gen dwa pran, m gen dwa fin m chache kleren, si m konn bwè kleren, m fin sou la, m di mari m kounye a n pral fè krèy, sa vle di nou pran tout pòz lapolis entèdi yo, nou fè tout bagay, nou fè tout vye bagay sal, sa se krèy li ye tou. Men tou! Sa vle di ou abitye fè krèy ak mari w? M pa di sa, m pa di sa, dayè m poko marye, ou konnen m poko marye. Ou abitye fè krèy ak mennaj ou? Non, se pa sa m di, m di sa se sans sa. Bon, se konsa w vle l, se sa w pran. E m kwè gen anpil moun ki branche la, e ki ap swiv nou de prè. E m kwè mennaj ou anba live la oubyen nan show a la, ap swiv show a la, e k ap swiv ou de prè dayè. E depi w te gentan sou plato a, m kwè misye abò tou, e pa vre? Èske sa poko janm rive w ke w twonpe mennaj ou? E konbyen fwa w fè sa? M poko fè sa non. Ou si ke w poko fè sa? Sa w antann pa twonpe? E, bon. Petèt twonpe se twonpe. Twonpe se twonpe. Depi okòmansman m te di w ou vin pran chwa a nan men m. Twonpe se twonpe. Ou twonpe mennaj ou, se lè w kite mennaj ou la, w al fè bagay ansanm avèk yon lòt patnè. E konsa m pran l. Ja. E si w ta gen yon pitit fi w epi w tande l ap fè krèy, e èske sa ap fè enpak sou ou oubyen non? Li lakay li, li ka chwazi fè sa l vle. Men depi l lakay mwen, se yon timoun tankou yon timoun 15, 16 an, 17 an, mezanmi. M tande l nan krèy, pa gen paran sa p ap fè enpak sou li. W ap swiv emisyon Krèy k ap fèt sou Poutchi Pwodiksyon. Deja nou salye tout moun ki ap swiv emisyon an. Antanke fi, ou pa abitye jwenn de fi ki fè w òf pou ke li fè bagay avè w kòm moun, tankou m te ka di w ki vle fè madivin ansanm avè w, ki ofri w lajan, boul lajan pou sa. Kesyon sa merite pou bwè yon kout diven pou ka reponn li. Ou lib pou fè sa w vle. Wi, sou tout rezo sosyo yo, m toujou jwenn anpil sa, m toujou jwenn anpil òf. Kote ayisyèn, moun ki pa ayisyèn toujou ap mande m, pale m de sa, men mwen menm m pa renmen fi. M pa renmen fi e m pa kwè m ap janm renmen fi. Sa pa stil pa m. Dakò. E ou konn show a li menm li gen yon jan l fèt. E se san filtè. E pa etone, pa etone m poze w de kesyon ke ou pa t menm panse si m t ap poze w tou. Ou konprann? Pase m kwè mari w ap gade show a la oubyen mennaj ou ap gade show a la. M pa, wi, m panse l ap gade l. Ebyen, bravo! Nou rive nan faz kesyon danje a. E mesye dam yo rele kesyon sa kesyon danje a. Èske pa genyen, èske ou pa genyen abitid voye foto tati bay lòt zanmi, tankou ti zanmi akote apre mennaj ou? M pa gen ti zanmi akote. E menm si m menm bay mennaj mwen, m pa renmen fè bagay sa yo. E menm, e m pa bay yon jèn fi konsèy tou fè l. Imajine w yon jèn fi k ap voye foto kò l, ke l te bay mennaj li, ke l te bay yon nèg ki deyò, li pa bon. Imajine w yon fi ki, m voye foto a bay mennaj mwen, men m pa konn kisa k ka pase demen si Dye ve mwen a mennaj mwen. Ou pa konprann? M pa konn kòman telefòn sa ka pèdi. Epi sa w tande a m gaye nan tout kote te genyen nan entènèt. Ou pa konprann? M pa bay yon jèn fi konsèy sa epi mwen menm m pa fè sa tou. E jiska mentenan, jiska mentenan n ap byen pase, w ap byen renyen reponn. E pa bliye, ou sot prezante w la, ou di w s on aktris. E tout moun konnen w sou non sa Paola. E se vrèman yon bèl aktris e pou mwen menm e pou tout lòt moun ki abitye e kòmante anba pòs ou yo tou sa. Èske nan ou menm genyen yon wòl ou pa ta swete, ou pa ta renmen jwe nan zafè? M pa p jwe fim pòno. Aprè sa pa gen wòl m p ap jwe. Se yon aktris, se yon aktris ou pa dwe gen yon wòl ou pa ka jwe. Sof ke lè m di w fim pòno, tankou moun ou konn gade yo. M pa menm bezwen di w konn gade fim pòno. Sèlman sa. Sa k di w m konn gade yo? Ou konn gade yo. Ah, ou menm. W ap akize m wi la. Ou fè bakchat deja? M pa renmen bagay sa yo. Di moun yo ki pòz ou renmen. M pa twò renmen pòz. M renmen pòz manman m a papa m. Ale, klouwe w sou kwa? Paske m kout. Epi m renmen, ou konnen gen yon pòz lè se ou k ap ki gen kontwòl bagay yo. M pa gen, m pa konprann. Lè se fanm nan ki gen kontwòl bagay la. Sa vle di, lè se fanm nan ki gen kontwòl bagay la. Ou konnen byen paske ou gen madanm. Jiska mentenan, ou sou Poutchi Production, w ap swiv Krèy k ap fèt. Pa bliye jodi a la, nou gen ansanm avèk nou Paola sou plato a, ansanm avèk li, n ap fè ti pale. E m wè w vle pran emisyon an nan men m wi. Men pa bliye, nou gen manèt la, nou gen kontwòl tout sa k ap fèt yo. E tout moun ki ap swiv show a, e m kwè n ap byen enjoy nou la. E n ap byen enjoy nou la. Pa bliye m te gentan di l deja, Paola sa se yon moun ki pase de prezantasyon. Ansanm avèk li, n ap fè ti pale, e n ap fè ti pale de yon sijè ki ap fè aktyalite e nan minit n ap pale la a. Emisyon sa a se yon emisyon ki pase chak jou, chak jou, depi fè 4 è jiska 5 è sou Poutchi Production.